Bonswa, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl la Betsaïda Rousseau. So, bienvenue. Jodi a mwen pote yon lòt pi bèl videyo pou ou ki se suit videyo madanm atis ayisyen yo. Ha, bèl videyo. Avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne sou chanèl la, ki abòne e ki toujou pran san yo pou yo gade videyo, ki kite yon ti like pou mwen. So, mwen renmen sa, ki toujou kite yon ti like pou mwen. M ap mande pou nou kontinye pataje chanèl la pou plis moun ka wè l. M ap vrèman kontan sa, m ap vrèman kontan. Pase wè m sou Instagram sou non Betsaïda Rousseau 77. Mèsi a chak granmoun ki te pase wè m avan yè. Mèsi anpil. Premye moun m ap prezante nou ki se Steeve Jay Bryant. Steeve Jay Bryant ki gen yon mennaj, ki pa afiche mennaj li fasil e whatever kote l ale, kòmsi nan emisyon. Non, li pa bay non mennaj li fasil tou. Non. M swiv sa nan Steeve Jay. Li pa bay non mennaj li fasil. Li gen yon bèl mennaj. So, Steeve Jay, felisitasyon. Kontinye bay mennaj ou love. Se sa yo mande. Se sa yo mande. Ok? So, kenbe la. Dezyèm moun m ap prezante pou nou ki se Tiancito. Tiancito, anpil nan nou konnen l. Ki chante bèl ti mizik konpa. Konpa love, yeah. Tiancito, ki gen yon bèl mennaj, e tout kote li pase, li toujou a madanm ni. Anpil moun fè konnen ke se madanm Tiancito ki pi bèl nan tout atis ayisyen feminen yo. So, m pa ka di sa. M pa ka di sa. Men madan Tityo pa mal. Madan Tityo pa mal. So, kenbe la, toujou bay madanm ou love. Twazyèm atis m ap prezante nou ki se atis Panch. Panch, yeah. Ou ka wè, Panch, nou ka wè tou, moun ki gen Instagram yo ka wè, Panch pa afiche madanm ni fasil. So, men li gon bèl madanm. Anpil nan nou te panse ke Panch te avèk Chichi. So, se pa vre. Panch te fè konnen sa nan yon emisyon e Chichi te fè konnen sa tou. Li pa, yo pa t gen yon relasyon, relasyon santimantal fi ak gason. Panch te toujou gen madanm ni e Chichi te toujou gen mari li. So, kenbe la Panch. Katriyèm moun m ap prezante nou ki se Bricks. Bricks, rapè Barikad Crew. So, li gen yon madanm, li gen yon bèl madanm. So, madanm ni sanble avè l. M ap mande nou, silvouplè, fè m konnen si se demwazèl sa ki fè emisyon Gaby Show sou 46, sou chèn 46 ki se On TV. Fè m konnen sa, m konfonn yo. M pa konnen. Fè m konnen. Petèt, m p ap viv Ayiti, so m ka bliye. Fè m konnen. Mèsi. M ap tann li nan yon kòmantè. Mèsi anpil. Ok? Mwa. Senkyèm moun m ap prezante nou ki se Kassoumi. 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 Kassoumi afiche mari l tout kote l pase. W al sou paj Kassoumi Instagram, mari l la, pitit li la. So, Kassoumi ap bat lamizè avèk mari li lontan. Wi, lontan, lontan sa. So, kenbe la Kassoumi, ou gen yon bèl mari, yon bo mari, m pa konnen jan ou di l la, bèl mari. So, m pa fè peche, bèl mari. Yeah, kenbe la. Kenbe la Kassoumi. Setyèm moun m ap prezante, sizyèm moun à vrai dire, Baky Popilè. Baky Popilè. Nou konnen ke etchenmay la, yo di tou, Baky gen yon bèl mennaj nan etchenmay la. Ou konnen y ap pale anpil. Yo pale anpil. So, Baky, madanm Baky bèl, madanm Baky bèl anpil. Men m pa dakò yo di li k pi bèl. Tout moun gen bote pa yo. La beauté est relative. Ok! La beauté est relative. Tout moun dwe dakò sou yon pwen. Ok, Baky, kenbe la. Setyèm moun m ap prezante pou nou ki se Raquel Pélissier. Raquel Pélissier, la Miss Haïti. La Miss Haïti, nou konnen tou li te fè yon gwo lo nan Miss Univers, ok, an fas Frans. So, yo pa t ba li, yo pa t ba l Miss Univers paske l se yon Ayisyèn. Men, n ap kenbe la paske Ayisyèn pa dezonè. Ayisyèn pa dezonè, ok? N ap kenbe la. Bravo, Raquel. Uityèm moun m ap prezante nou ki se Paska. E dènye moun, Paska. Paska gon bèl mennaj. Mennaj li sanble avè l. Yeah, yo gen tou bote menm jan. Yeah. Ou travay pou mennaj la, Paska, m sispèk sa. E, m ap swiv nou lontan. Nou ansanm lontan. Nou ansanm lontan. Bravo, bravo. Bèl aplodisman pou Paska. Bèl aplodisman. Bravo, Paska. M byen kontan. Toujou rete avèk ti mennaj ou. M ap di nou mèsi a chak grenn moun ki te prete m tan yo pou gade ti videyo sa. M ap fè nou konnen ke pwochèn videyo m, se ap yon bèl videyo ke anpil moun, m pa konnen, yo pa t ap atann sa. So, poze nou. Pwochèn videyo a, se yon bonm l ap ye, ok? Mèsi, mèsi. Toujou pataje chanèl la pou plis moun ka wè l. So, sa se tout moun sa yo ke m te prezante pou nou. Byen gade yo, byen gade yo. Pa kite moun ban nou manti. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap wè nan yon lòt videyo pou yon pwochèn. Ok, poze nou. M ap vin a bonm nan pou nou, ok? A la pwochèn. Bye!